bonswa, bonswa, bonswa. E fanatik Reyalite Lakay yo, kòman nou ye? Nou tout nou poze nou? Mezanmi, se pa fòt nou. Nou va eskize, nou va eskize gwoup la, nou va eskize mwen menm ki pran responsablite m, nou va eskize chak grenn komite ki pral vin la a, y ap pral mande nou eskiz fanatik yo. Pa padone, pa kondane nou, se pa fòt nou. Se pandan n ap sòti e fè montaj, epi menm kote a lapli bare nou. Se koz sa a, kamera nou bloke, nou pa tout kote nou bay ranje, li pa ka ranje, se yon lòt nou achte, men yo di n ke apati mwa k ap vini yo, l ap vin jwenn nou. Mezanmi, pa dezabòne, rete sou liy nan. Reyalite Lakay gen anpil bagay pou nou. Se pa san rezon non komite a chita l bay non Reyalite Lakay. Mezanmi, pa dezabòne epi rete konekte, pa neglije li videyo, pa di w li nimewo 1, nimewo 2, nimewo 3, ou pap li yo ankò. Kontinye li yo epi pou n tann sa k ap vini an. Epi, n ap lage katriyèm pati a, baw! Epi, blo, ale! Fanatik Reyal Lakay yo, sa k ap fèt? Kòman nou ye menm? Monchè, yon ti pwoblèm kamera nou genyen, men m panse lòt semèn nan kanmenm n ap lage katriyèm pati a. E baw, epi pataje. Fanatik Reyalite Lakay, men bon reyalite a. Semèn k ap vini, tout reyalite pral parèt sou tant nou. Pwoblèm ki genyen an pral rezoud, tout fanatik yo, yon sèl bagay, pa bliye abòne nou, peze ti klòch la epi tchaw! Aw! Reyalite Lakay, bonswa, kòman nou ye? Tout moun anfòm? Donk, m panse ke nou nan yon pwogram n ap travay kote ke se yon gwoup ki met tèt ansanm pou nou avanse, kote ke nou menm Ayisyen pou nou met tèt ansanm pou nou fè yon pa. M ap mande nou toujou abòne, pa bay kò nou pwoblèm, m panse ke nou kòmanse pa, pa ap fini. Tchao! Mezanmi kòman nou ye? Mezanmi nou mèt pran pasyans, pran pasyans pou nou. Nou kòmanse pran pasyans, nou mèt toujou pran pasyans. Lòt mwa kap vini la a, nap lage katriyèm pati a. Epi nou mèt fon poze, nou pa bezwen dekouraje avèk nou. Ok, tchaw! Bonswa, bonswa fanatik Reyalite Lakay, m mande nou anpil eskiz, 10 000 eskiz paske nou gon ti pwoblèm kamera, m ta swete nou pa dekouraje avèk nou, toujou kenbe fèm, toujou kwè sou nou, panse sou nou, nou mèt kwè nan nou menm, mwad desanm, mwad out, nou pral lage bagay malè, m pa ta swete nou dekouraje pou nou dezabòne jis lè bagay malè yo tonbe pou nou pa jwenn. Ta swete nou kenbe la, kwè nan nou. Tchao!